Septyèm la chaje yon pakèt gwo atis, e yo chak inik nan fason pa yo. E si w se yon moun ki renmen mizik, w ap dakò avè m si m di w ke Danola fè pati de espwa mizik ayisyèn nan. Men kilès Danola sa ye? Danola Antoine fèt Pòtoprens an 1996, ki vle di l gen 24 an. Danola se ene nan fanmi l, se yon fanm ki entèlijant e un peu timide. E erezman, daprè sa li deklare, li gen yon manman ki toujou ap sipòte l. Ansyen elèv Mè Boudon, li te konn pratike baskètbòl lè l te lekòl. E aktyèlman, atis la ap etidye jeni sivil. Se pa bagay ki fasil ditou pou rive jere etid an menm tan ke mizik. Antouka, atis la fè le nesesè. Kontrèman a kèk atis ayisyen, li pa chante depi l bebe. Non. Okontrè, li fè konnen ke objektif li se te aprann jwe gita. Men pa la swit, se gade l gade l wè l vin makònen ak mizik. E depi lè l gen 10 an, li pa janm sispann travay pou l briye nan domèn sa a. An 2018, Danola rive fè dekouvri l nan mizik Pitit tè a, kote l te kolabore ansanm avèk rapèz Niska Garout, ke yo konnen sou non Kanis, kote l te rive enpresyone yon pakèt moun. E se konsa pandan ke pwojekte sou li, li te tou deside sòti premye single li, ki te titre Premye fwa, yon fason pou l te bay ofisyèlman lansman a karyè solo l. Aktyèlman Danola sòti dezyèm single li, ki titre Blackbird, ki still gen yon feedback pozitif jiskaprezan. E n ap swete ke atis la pa dekouraje, ke li rete fò nan travay ke l ap fè a. E l te pwofite deklare ke li gen yon albòm ki nan preparasyon, bon, ki ta sipoze sòti ane sa. Antouka, se te tout sa m te pote pou ou jodi a. Zanmi m, si w pa vle rate okenn videyo, pa bliye abone ansanm avèk chanèl nou an, epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou nou ka toujou rete konekte. M ap di w tchaw tchaw, a la pwochèn.